sou eskandal ki genyen nan konsèy prezidansyèl la, e enben, eskandal sa, li saj, li sal imaj konsèy la. E se yon dosye e fòk limyè fèt sou li. Men fòk yo trete, fòk nou gade chak ka yo separeman. Toudabò, si n ap, mwen wè anpil moun ap pale de dosye BNC. Men, pou sa ki konsène Doktè Gérald Gilles, se pa sèlman dosye BNC sèlman. Doktè Gérald Gilles gon pakèt, pakèt lòt dosye ke li enplike, kote ke li gon bwa dwat li, ki rele M. Nelson, ki abite lakay li depi mitan mwad me, k ap mache e mande de direktè jeneral.